pa reponn mwen? M konnen, m konnen. M gon gwo misyon pou ou. Kisa l ye la? Si w ap konstate, m pa deside pale lakay la ansanm avèk ou. Ah wi? Mwen deplase. Depi kèk tan m pa konprann ke l. Gen bagay ke mwen obsève l, li pa janm dakò chanje. E li nan konfyola ak yon jèn gason, ki p ap regle anyen. Ke m gen lenpresyon se pou gang li te kite Pòtoprens. Mwen di l non, relasyon l avèk jenòm sa p ap ka kontinye, li pa vle tande m. E chak fwa m deplase, m gen lenpresyon ke nou deplase tou. Al pase moman a jèn gason. Men ak kiyès ou sot gen prèv de sa? Akòz si m pa t gen prèv, ki bagay m pa t ap janm ka di w. Men ou konnen w gon jalouzi ki tèlman wo sou ou. Wi, m jalou. Men pafwa gen pafwa gen de jan w pa janm konnen, pa sipoze konsa. M ap tanpere m men franchman m pa konprann. M bezwen yon moun pou fè djòb sa pou mwen. Èske w ap ka fè l? Ki djòb li? M ap ba w djòb la lè paske w ap lakay la. Depi w lakay la, ou wè ke nou sòti, w ap rele m pou w di m sa pou m ka al kontwole kote l ye e sa l al regle. Men fò w konnen ke nou pa timoun piti ankò. Sa se ou ki di ke nou pa timoun piti, men pou mwen l se yon timoun piti. Se vre w ka toujou veye, men se pa nan nivo sa. E si bezwen bagay deyò a la, m sipoze di w sa pou w al veye? Men se pa imedyatman tout w ap rele m. Si l fè inèdtan deyò pa egzanp. Li fè dezèdtan. E lè sa w ap rele m, pou m ka konnen a ki kote l ye. Men li pa konn soti, li pa di w ki bò l ale non. Nan moman sa a, pandan w pa di a, a chak moman li soti, li pa di m. Ou konprann? Ebyen se bagay ou gen ansanm avè l. M pa gen ansanm avèk li. Sa m gen avèk li, sè m li ye. M panse ke m ap koupe tout bagay. Se djòb sa w gen pou mwen pou m fè nan kay la. Sa fè de nos jours menm, la, manje m pa dakò prèske manje nan men l, paske mwen gen enpresyon li ka gen movèz entansyon, paske m pa dakò relasyon li. Men kenya se sèl li yo pa bezwen mete movèz avèk ou, kenya pa janm chwazi pou l fè w. Sa se ou menm ki di. Pa kont sa, paske li ka konprann ke m pa vle kite l gen relasyon, donk fòk li gen relasyon, donk li pran m pou, li ka pran m pou ènmi. Wi, se sa, m panse ke w ap fè djòb la epi mwen menm gen bagay m ap jere pou ou davantaj. Pou nou ka gen kontwòl ke nou pi byen. Ou tande mwen? M tande w. Èske w te avèk, èske w avèk Kenou deja? M poko ansanm avè l non. Ebyen pa gen pwoblèm. Mwen m ap, m gon bagay m pral jere devan epi m panse m ap fè l avè l. Mwen dakò, n ap pale. Oh, Kout, ou te gentan sòti la? Wi, m te gentan sòti, men m vin la depi talè m chèche nan lakou m pa wè w non. Ah, apèn m sòti pou m al gade si m wè w. Ok. On zen m gen pou ou. Ki zen ye la? Vini piti. Vini vini ki zen? Ou konnen m pa ka pa di w sa, m avè w alèz anpil. Ou pa konnen talè m sot kwaze ak kouzin. Li fè m konnen li di konsa oh l ap mete m fè yon djòb pou li. M mande l kisa? Ki djòb? Oh pou m veye w lè w sòti pou m rele l pou m di sa. Li bay bon moun, bon moun djòb wi. Bon moun djòb wi. Pou m rele chak lè w sòti, lè m wè w fè yon tan deyò pou m rele pou l veye w. M mande l se yon ti bebe lala w ye. Oh, li kòmanse ap veye m. Ebyen, frè w kòmanse depase lè bòn wi. M tande oh ka gen move entansyon pou li, menm manje prèske pa manje nan men w ankò. Ebyen se si l vle pa manje nan men m. Se pa de koze non. Ebyen li wè sa li fè yo tou, li wè sa li fè yo. M gen rezon si m ta gen move entansyon. Se paske li santi sa l ap fè yo pa bon. M tande yo pran bay ti gason an vag, li di non ou pa tande yo koule la nan mouda ti gason an. Men kouzen an kòmanse dejenere. Kiyès m bay vag la? Ebyen si li wè sa, kay la. Kounya, li rele m, li di m sa, mwen menm m rele w m di w sa, m di bèl wi m ap fè bagay la pou li, m rele w m di w sa. Kòman sa? Pa demontre w konn anyen non. Kisa m pa demontre? N ap jwe jwèt la. N ap jwe jwèt la byen jwe avè l. M tande w di konsa, li di tizè se Pòtoprens, se pou bandi. Se pou bandi. Ebyen, si m avèk bandi a, li menm, li asè bandi a. Li asè bandi a, sa pa anyen nan sa non. M pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa non, si l ap antre, li antre nan ras bandi a, ebyen mwen menm m se konsa m p ap kite l. Li pa menm konn moun nan menm li toujou pa. Se yon fè dèy lontan sou tizè kay lòt bò a wi. Kay sè l la wi. Li te byen kontan sou li. Epi li pa chode. Lè fè fi a pa kite l non pa fè sa. Tout kouzin mouri a wi. Ah ou wè m sispèk. Li kontribye nan lanmò kouzin. Sa pou di w. Paske ou wè ou pa t la fò m pou di w sa. Akoz de mwen li mete tizè deyò. Tizè pa lakay li. Li pa aksepte pou relasyon sa. Ebyen, se sa li konplis nan lanmò a. Ebyen, depi li konplis, l ap jwenn. Se pou li jwenn menm, wi. Dayè, se sèl tizè m konnen nan ras la, m pa rekonèt li kòm sè, kòm sè tizè. Ki bèl sè m te genyen? Men sèl sa m ap di w, fè pridan ansanm avèk kouzen epi chak sa k tonbe m ap di m pitit. Yo sè an palan de sa, m pa konn ba antann nan men pitit. Li rankontre m avè l sou galeri a. Ah, wi. Palan de sa, tankou m wè tizè vini. Li menm menm, wi. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Depi lè m pa wè w, m gen lontan m pa wè w wi. Ah, ou konnen m pa t la, m t ale wè moun yo. Apre sa, sa w regle, kòman w ye w? Ah, nou la, n ap mache. Enpòtan wi, bon m kontan rewè w ankò wi. Mwen menm tou m kontan, ah, m ap kite w ak polis ale. Ben, ale non. Ben pa mize paske depi m ale ou pou rejwenn mwen. Ah wi. Se kòmsi se pa t mwen te vin wè a. Gade. Bon, finalman, non, m kontan wè l paske m gen bon ti tan. E lè w pou kò w, m kontan wè l. M kontan wè w, mèt kalme w. Pase, ou manje? M manje, m apèn sot fè sa. M wè sa. Li te gentan wè sa. Bon, kanmenm. Ki mirak ou pase w byen? Bon, m te pwomèt ou sa, cheri. Nòmalman, fò m vini. Mèsi paske ou. De rien. Si m pa t vini, ou ta pral ban m pwoblèm. Bon, m te lòt kote, kounye a la bank lan m fè, men m kouri vin la. E vre? Kote sa? E kiyès w ap veye konsa? Non, m pa veye moun non. Sa w ap veye konsa, baby? M pa veye moun. M pou kò m. Epi, ou rete se konsa, se konsa. Ap veye bagay sa, ap veye bagay sa. Men, kot frè w? Frè m pa la non, li sòti. Genlè e li k ap veye la, si l ap veye. Pa enkyete w, m p ap veye. Bon, m pa pè l. An atandan, non, e pa chèf. M pot yon monnen pou ou. Paske premye kenzèn nan, fòk ou pwofite ladan l. Mèsi. Men m p ap prete non, m te jis pase w. Ay, yo anpil men. Pa di m mare w nan men non. Ah, pa wè cheri. Epi se mare w k ap fè l chonje. Konn sa. Genlè dlo lakay ou diferan de tout lòt dlo. Sa fè sa non. Sou mwen l pi gou. Non, men an ki pran l nan do, sa se yon lòt bagay. Lè m vèse dlo a nan vè a, se nòmal pou l gou. Se pou sa, m konnen men w gou. E pa sèlman men w non. Lòt bagay toujou sòti. Non, nou p ap pale. N ap kite sekrè w nan kè nou. Mèsi, si m pa te nan kote w, m t ap regrèt anpil anpil. Pa gaspiye mèsi. M pa ka tann non. Tann kisa? Maryaj la fèt paske plas la se pou li ye. Si l te fèt demen si Dye vle m t ap kontan. Madan Johnley. Tann. Le jour viendra. Dakò? M ap tann. M pral ale. M maten sa. Ah chérie. Ou konnen m gen ti sè m nan prèske e pou kò l li ye paske kouzin mwen an pati. Anplis de sa, e frè w la? M pa konnen non. M pa konn kot jenn gason sa ye. Relasyon l avèk sè m nan p ap ka kontinye. M te di l sa deja. Jenn gason sa m te pale l, bon, e pa sa l wè. Lè sa, menm mwen m pa konn ki bò l ye pou moman. Mwen tou. Ou mete l deyò pati? Vrèman non, men. Ah, ti moun mete l deyò. Wi, mwen mete l deyò. Poukisa w pa janm di m sa? Pou anyen. M t ap pale l, m te di l m pa dakò, bon, se pa sa l vle, m oblije. Ou pa dakò kisa? Pou l kontinye avèk sè w la. Ou panse sa p ap pou relasyon nou? Non. Vrèman? Mwen menm, m santi m t ap bèl kote relasyon nou an. Pa pran sa non. Ah cheri, se sa k fè m di sè m nan atoupri relasyon pa p kontinye. E si l kontinye, m ap oblije mete men w atè. Jenn gason an pa t wè l pa t tande l. Li pa dakò avèk sa m di l yo. M oblije mete l deyò, m pa konn ki bò l ye pou moman. Ni m pa enterese de li tou. M pral cheri. Mwen kontan wè w. Mèsi. M santi m devaste. Depi m pa tande mesye a, se tankou m p ap viv sou tè a. M pa ka tann pou m al marye. Hey! Nèg mwen poukò m. M touye vye tenten yo bay pou pa nan pòs la. Kounye a men m ap rejwi avèk nèg mwen. Epi m ale avèk yon lòt fanm ki vin pran y ap pase sou zantray mwen. Wi, a m anvi tande l la. Humm. Sa m ta fè la? Humm m pa p rele. Nan non Okou, nan non Danbala. M espedye sèn sa nan non madan Pas ki mouri, ki pa ka jwenn jistis. Danbala, Dantò, chache jistis o. Mèt Bawon, chache jistis o. Baba Leba, mèt Kalfou, nan Kalfou maten an la, m fè seremoni sa. Kote ye way kase kou ay. Wale nan rivyè a. Toutan rivyè ap desann, y ap fè mirak. Wi, men mwen. Wi, men mwen. Wi, men mwen.